Sa louwe, sa louwe, sa louwe pou nou tout, pa pouvwa lwa yo, vodou djowou yo, sa louwe pou nou tout. Nou konnen se emisyon pa nou an ki se An nou rasanble avèk sèvitè Mèt Kalfou, Jean B. Malin, sèvitè lakou Manman Dòtò. Sa louwe tout moun, tout fanatik Mèt Kalfou, Jean B. Malin, e ki pa janm abandone, ki toujou rete branche emisyon sa ki se An nou rasanble, ribrik bon konprann Ginen pa bizango. Mwayen pou ede m fè emisyon sa, li pa lòt bagay se pataje li nan tout kontak ke ou genyen yo e kontinye abòne avèk chanèl YouTube Mèt Kalfou Jean B. Malin. Se mwayen pou kenbe emisyon sa an vi, mwayen pou fè kè Mèt Kafou bat fò, se kontinye, kontinye e di zanmi w ak fanmi w abòne avèk chanèl Mèt Kalfou Jean B. Malin sou YouTube. Se mwayen pou ede emisyon sa ret an vi. Jodi a nou pral pale de salitasyon 4 fasad. Salitasyon 4 fasad la, kòman l fèt e kòman l ye. Men pa bliye gen diferans antre salitasyon 4 fasad e rekòmandasyon 4 fasad. Gen diferans sa yo. Gen diferans ant salitasyon 4 fasad e rekòmandasyon 4 fasad. Salitasyon 4 fasad la, li pa fèt anndan chanm kay lwa a. Pa egzanp, kote ou mete tab la oubyen ogatwa a oubyen kannari a, depan de mwayen ke ou genyen. Ebyen, salitasyon 4 fasad la, li pa fèt anndan yon chanm kay, ok? Anndan chanm kay lwa a, kote ou mete ogatwa oubyen tab la, ou pa ka fè salitasyon 4 fasad anndan chanm sa a. Yo pa fè salitasyon 4 fasad tou anba peristil, sa ke nou rele peristil la, kote nou bat tanbou, nou fè dans, yo pa fè salitasyon 4 fasad anndan peristil. Salitasyon 4 fasad la, li fèt devan soba a. Soba a, gen anpil moun ki rele l lotèl. Pou moun ki fè senkretism yo, yo rele l lotèl lwa yo. Men, nan tèm vodou a, li se soba. Ok? Lè w ap salye soba a, li gen yon fason ke pou salye soba a, de mèm osi pou ogatwa a, moun ki gen ogatwa oubyen moun ki fè bifè. Ok? Li gen fason pou salitasyon sa a li menm pou l fèt. Salitasyon 4 fasad la, kote ou pral jwenn li? Ou pral jwenn li nan lakou. Nan yon espas kote ke ou ka wè syèl la. Depi espas la ou pa ka wè syèl la, ou pa sipoze fè salitasyon 4 fasad ladan l. Paske gen diferans lè n ap salye soba a e lè n ap fè salitasyon 4 fasad. Gen diferans lè n ap salye poto mitan an ki anba tonèl la e salitasyon 4 fasad. Paske lè w wè oungan manbo a anba tonèl la, ok, li pran gode blan an, ou wè l fè 4 prent, li pa salitasyon 4 fasad. Sa a se lè l ap salye poto mitan an. Paske poto mitan an, li gen yon mèt la, gen yon mètrès la, l ap salye poto mitan an. Ok? L ap salye poto mitan an. Sa pa rele salitasyon 4 fasad. Salitasyon 4 fasad la, se lè w ap fè 4 pren yo. Ok? W ap fè nò, sid, lès, lwès. Lè sa a, ou fè salitasyon 4 fasad. Lè w rive nan kad salitasyon an, salitasyon 4 fasad la, ou fè yon jès, ou moutre gode dlo a anlè. Ou gen yon gode dlo ak yon chandèl oubyen balèn, ou moutre l anlè. Apre sa, ou frape mouda gode dlo a atè. Lè w fin fè sin sa yo, kounye a ou kòmanse, ou kòmanse nan salitasyon 4 fasad la. Ou pran kote solèy leve a, apre sa ou pran kote solèy kouche, ou pran sid, ou pran nò. Konsa w ka pran nò tou, apre sa w pran sid an dènye. Sa pral depan de ou menm. Men sa pou w respekte nan salitasyon 4 fasad la avan, se prent solèy la. Kote solèy la leve, kote solèy la kouche, nò ou sid, sid ou nò. Men, sa se lè w ap fè salitasyon sa a sou fòm yon kwa. Sou fòm yon kwa. Sètadi, nan yon liy kanpe e liy kouche kwaze. Ok? Lè w ap fè l sou fòm yon kwa, ou pran kote solèy leve e kote solèy kouche, ou pran nò, Apre sa w pran sid. Konsa w ka pran sid, apre sa w pran nò. Men gen salitasyon ou ka fè sou fòm yon sèk. Kote w sòti, kote solèy leve a, apre sa ou vire, swa w pran sid oubyen ou pran nò, oke? Apre sa w al pran kote solèy kouche a. Pa egzanp, si w ap fè l sou fòm yon wonn, yon sèk, ou pran kote solèy leve, apre sa ou pran nò, apre sa ou pran kote solèy kouche, Apre ou pran sid. Lè sa ou fè salitasyon sa sou fòm yon sèk, li pa pwoblèm. Ou fè l sou fòm yon kwa, li pa pwoblèm. Ou fè l sou fòm yon sèk, li pa pwoblèm. La a, nou nan salitasyon kat fasad. Pa gen salitasyon sis fasad. Non, se kat fasad. Paske tè a, li posede kat prent. Men avan ou salye kat prent sa yo, ebyen ou reprezante gode dlo sa ki nan men w lan avèk syèl la, ou frape mouda gode a sou tè a, kounye a ou kòmanse salitasyon kat fasad la. Paske pou salye kat fasad, fòk ou wè syèl la. Se sa k fè, kat fasad la li pa fèt anndan kay. Li pa fèt anba tonèl. Sa nou fè anba tonèl la, li rele nou salye poto mitan. Nou salye poto mitan. E lè n ap salye soba a, sa nou rele tab la, lotèl la, oubyen bifè a, lè n ap salye l, ki sa nou fè? Nou konnen nou salye prent ki devan yo, sou tab la. Nou prent tab agoch la, nou frape gode dlo a sou li, mitan an, nou frape l, lòt kwen an, nou frape l, kounye a nou jete dlo. Lè sa a, devan tab la, ou jete dlo a twa kote, nan chak prent tab la, epi mitan tab la. De mèm osi pou bifè a oubyen ogatwa. Sa selon de kwayans moun nan, lè moun nan li menm li fè senkretism. Ebyen, se sa ke nou vin pale w de salitasyon an, ok? Gen rekòmandasyon kat fasad, gen salitasyon kat fasad. Salitasyon kat fasad la, li pa fèt avèk tafya. Pou gen yon, swa yon boutèy kleren nan men w, oubyen yon boutèy siwo lòja, oubyen yon boutèy kèlkonk. Salitasyon anndan tradisyon vodou a, li toujou fèt avèk yon gode dlo, yon chandèl oubyen balèn. Sa pral depan de lakou a. Menm si se yon sèvitè oubyen yon sèvant ki vini nan seremoni lakay ou, sa ou ba li avan se gode dlo a. Sètadi, se avèk gode dlo a nou fè salitasyon. Yo pa salye kat fasad, ni salye yon mèt oubyen yon mètrès avèk tafya, avèk boutèy, swa yon boutèy kleren, oubyen yon boutèy siwo lòja, oubyen yon boutèy wonm, yon boutèy diven sa l te ye a, ebyen, kenenpòt tip de salitasyon an, l ap fèt avèk gode dlo anndan tradisyon vodou lakay nou, nou fè salitasyon nou avèk gode dlo. N ap resevwa yon ougan, yon manbo lakay nou, se avèk gode dlo. Ok? E w ap wè sa nan tout tradisyon nan gran lakou mistik peyi Dayiti. Se yon konesans anplis ke Mèt Kafou te vin pataje ansanm avèk nou e nou konnen se travay la sa, ok? Nou konnen se travay la sa, se fwote fon nou ansanm pou flanbo Atibon Legba li menm pou l ka blayi. Gen anpil moun ki konn fè salitasyon, yo di y ap salye kat fasad epi yo kanpe anndan chanm kay, paske chanm kay la li menm li bòne, li gen bòn ladan l, li genyen kat prent mi, ok? Li genyen kat prent mi, ou pa ka salye kat fasad la avè l, larezon paske ond lan ou p ap jwenn ond lan. Lè w kanpe anndan chanm kay la, ou p ap jwenn ond lan. Lè w kanpe anba peristil la, ou p ap jwenn ond lan. Se lè w sòti deyò, ou pran lakou a, kote w ka wè syèl la, ok? Ou pa ka wè prent tè a, ou pa ka wè prent syèl la, se lè sa ou ka fè salitasyon kat fasad. Men, depi gen yon bòn, lè w anndan chanm kay la gen yon bòn, paske mi an bare w, ok? Lè w anba peristil la, mi an bare w, ou pa ka fè salitasyon kat fasad. Paske lè w di salitasyon kat fasad, se kat prent tè a w ap salye. Se nò, se sid, se lès, se lwès, se fòs sa yo ki nan ond sa yo w ap salye. Ebyen, si w kanpe anndan kay la, ou p ap ka jwenn ond lan. Si w kanpe anba peristil la, ou p ap ka jwenn ond lan. Ou oblije sòti deyò pou salye kat fasad la. E lè w ap salye kat fasad, ou pa fè l avèk boutèy kleren, m ap redi nou sa ankò, ou fè l avèk gode dlo. Lè w anba tonèl la, ou fè kat prèt la, ou salye poto mitan an nan kat prèt li. Paske poto mitan an, li gen yon mèt. Lè w anndan chanm kay la, ou vle salye soba a, li gen yon fason pou w salye soba a. Jan w salye soba a, se pa konsa ou salye poto mitan, ok, kit se poto mitan ki anndan yon fò a, kit se poto mitan ki anba tonèl la, jan w salye poto mitan an, se pa konsa ou salye soba a. Sosyete an nou rasanble, ebyen jodi a mwen te vin fwote fon nou ansanm pou limyè a Ti Bon Leba a pou l ka blayi nan emisyon sa ki se An nou rasanble, sèvitè pa w la Mèt Kalfou janbe malè. Lè n ap fè kat fasad, n ap soti deyò paske fòk nou wè syèl la. Ok, pou ond lan travèse, fòk nou pa anndan yon chanm kay, yon kote ki bòne. Moun ki te avè w la, se Mèt Kalfou Janbe Malè, sèvitè lakou manman Dantò nan vil Gonayiv. Kontinye pataje, pataje nan tout kontak ou, se mwayen pou ede m fè emisyon sa. Sa loure, sa loure pou nou tout. Pa pouvwa lwa yo, vodou djo yo. N a wè yon lòt fwa.